Leslie, bonsoir. Amen, amen. Byenvni mes amours sou pwogram pa w la, Divèsyon, Fòmasyon nan Limyè. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go, come on. Papa chanje m. Byenvni, bonswa Martine Philemon. Bonswa e pataje sou pwogram pa w la. Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you. Cada vez que miro la vida de Daniel, de su esposa Shari, de sus preciosos hijos, veo cuán fiel es Dios. Queremos compartir esta canción con ustedes. Pataje, mes amours. Que sea de bendición a sus almas tanto como a la nuestra. Byenvni, bonswa sou pwogram pa nou an, Divèsyon Fòmasyon nan Limyè, chak samdi, 6 è. Nou kòmanse yon ti kras, nou pran kèlke minit an reta. Donk, nou swete w byenvni e pataje. E jodi a nou gen yon trè bèl sijè, ou ka rele e w ap rele. Nou ka rele sou, n ap ini avèk mwen, paske lòt nimewo a jiskaprezan gen yon ti aranjman ki pou fèt ladan, ki poko fèt. Donk, nou ka ini, ou menm ki pa vle parèt sou kamera, ou ka fèmen kamera a. Bonswa, byenvni Martine Philemon, pataje. Donk, ou menm ki vle rele, ou pa vle, byenvni ou di. Donk, ou menm ki pa vle parèt, ou ka toujou fè yon sòt ke ou fèmen kamera a, men ou p ap ka rele sou lòt nimewo a an atandan. Donk, se sou nimewo sa w ap wè kote pou ini avèk nou, epi w ap fè sa, w ap rele pou ini avèk nou, e paske lòt nimewo a gon ti aranjman ki pou fèt ladan ki poko fèt. Donk ankò m swete nou byenvni, n ap pran mizik pou nou k ap chante fidelite Bondye, kòman Bondye gran. Yes. Byenvni ankò sou pwogram pa w la, Divèsyon Fòmasyon nan Limyè chak samdi 6 è. Nou la e pou nou sèvi ou se nou konn non deja se Josiane. Merci, merci. Merci. Wote, mizik nan pale de fidelite Bondye. Si se pat fidelite Bondye, nou pa tap la vre. Donk se paske Bondye fidèl e l ap toujou fidèl e n ap viv pou nou rakonte byenfè l. Avan tou nou di Papa Bondye yon gran mèsi ki ba nou opòtinite. Mèsi Bondye. Mèsi pou fidelite li ki toujou avèk nou, nou sòti, nou antre, nou dòmi, nou leve, s on gras. Nou pa merite sa, men l fè l. Donk mes amours, se fidelite Bondye. Bondye fidèl pou mwen, pou ou, pou nou tout. Kwè nan li e l ap kontinye fidèl anvè nou. Malgre nou enfidèl, li menm l ap rete fidèl. Mèsi, mèsi, ou di byenvni, bonswa. Merci. N ap pran kèk mizik, jan m di nou an, n ap ini avèk mwen. Merci. N ap ini, pataje. A konbyen moun nou pataje? Pataje. Byenvni Ti Seri Kreyòl sou pwogram pa w la. E n ap rele, jan m di nou an, pa rele nan lòt nimewo a. Rele sou nimewo sa, ini avèk mwen. Epi ou menm ki pa vle parèt, fèmen kamera ou epi l ap posib pou ou. Byenvni ankò. Bondye fidèl, wi. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Bondye fidèl, si l pa t fidèl nou pa t ap la. Tout kondisyon reyini pou nou pa t la. Men Bondye, li fidèl. Yes. Yes, Dieu est fidèle. Amen, amen. N ap kontinye bon mizik. Epi apre yon lòt ti moman, n ap bay opòtinite ou ka rele opine sou sijè a. Sijè an di, si yon moun di yon bagay se yon peche, li pa itilize li, èske l ka vann li? Èske l ka vann moun li? Nou te pran kèlke egzanp, fo cheve, makiyaj, e tabak, kleren. Nou te pran plizyè kèk ti egzanp, gen plis toujou men nou te mete kèlke. Donk ou menm ou ka toujou opine sou sijè a. Èske si w pa itilize l se peche, ou ka vann moun li? Ou ka fè biznis avèk li pou vann moun li? Donk se sijè a sa mèzamou, n ap wè l ekri anba live lan. E opine, pataje a lòt moun, pataje. Toda la gente que cree en ti aquí en Puerto Rico y en todas las naciones reciban la paz que tú das. Nosotros hoy nos refugiamos en tu paz, mi Dios. Pataje, mes amours. Porque tu paz es el oasis donde encontramos las respuestas a todas nuestras preguntas. Hoy no oramos para informarte nuestra necesidad, porque ya tú la conoces. Oramos para hacerte saber que nos Bienvenue, pataje live lan. De la necesidad que tenemos de ti y lo mucho que nos urge. Pataje, pataje, mes amours. C'est bon de partager. Nuestra necesidad. Nos refugiamos en tu paz divina, porque tu paz nos ancla a confiar en ti. Porque tu paz, Señor, se convierte para nosotros en ese refugio donde podemos estar tranquilos y simplemente quedarnos mirando cómo nos asombra con tu salvación eterna. Hoy damos gracias porque tu paz es Bienvenue, fè m wè pou m salye w pa non, mes amours, si m wè ti tèt la m ka bliye non, sitou si nou pa gen pèfi. Sino siempre revelarnos lo que hay en el Donk, mes amours, pataje, pataje. C'est bon de partager. Y a través de la historia siempre has provisto solución y salvación. Y en este momento de Puerto Rico y las naciones no serán la excepción. Tu paz que sobrepasa nuestros esfuerzos y nuestros cálculos superará todo lo que imaginamos. Señor, te pedimos perdón por lo muchas veces que hablamos de más y no damos espacio para quedarnos en silencio y dejar que nos llenes de tu paz. Todo Pataje, mes amours. Levante sus manos. Haga silencio. Wi, van ap gaye tèt mwen. Bienvenue, mes amours, bienvenue. Pataje. Naciones reciban la paz. Este silencio te lo damos a ti, Señor. Llénanos de tu paz. Pataje mes amours, pataje. Bienvenue Kaitlen. Bienvenue, bienvenue. Donk sijè a, nou konnen deja. Ah wi, yon trè bèl sijè. Men sa ki pase la nimewo pou nou rele an, li gen yon ti kontraryete n ap rele sou sa. Ou menm ki pa vle parèt sou videyo, ou ka fèmen kamera w epi n ap tande vwa w. Fè sa pou nou ke Bondye va beni w. Rele sou menm sa, ini avèk nou sou sa ke m live lan, epi w ap fèmen kamera a si ke w pa vle parèt. Donk se kondisyon an sa, lòt nimewo a nou poko ka rele an atandan. Mèsi pou konpreyansyon nou. Pataje, bonswa, bonswa Kathleen. A konbyen moun nou pataje? Vantilatè a twò pre m. Bienvenue pataje. Ah wi! Mizik yo fè pati pwogram nan, divèsyon, fòmasyon, nan limyè, divèti nan mizik. Mèsi Kathleen. A konbyen moun ou pataje? A konbyen moun pataje? Kathleen ou tande kondisyon nan sa pou rele wi. Fèmen kamera w la. Pataje, pataje. Ou vantilatè k ap voye Rele moun yo nan live la, vin vin distrè nou la. Vin divèti nou nan mizik. pwoblèm, yon lè n ap di adios a pwoblèm, difikilte de la vie, n ap di au revoir a tout, se sa mizik lan chante, au revoir, au revoir pwoblèm, maladi, doulè, tèt fè mal, vant fè mal, pwoblèm de la vie. N ap kontinye tande mizik apre kèlke minit, ban mwen. Apre kèlke minit, jan m di nou an se ini nan menm nimewo sa, fèmen kamera w si w pa vle parèt, men lòt nimewo a. N ap kontinye pran bon jan mizik avan nou antre danble nan sijè. Nou manke kèlke minit la pou nou antre, men pataje mes amours, pataje. Yes. Pataje mes amours. Se pa mwen pou di nou pataje. Depi nou monte la pou nou di m pataje a 10, m pataje a 20, e konsa pou nou fè. Mwen m pran tout tan m prepare pwogram nan nou menm pataje. Depi anvan n monte, nou depi nou wè live la kòmanse, pataje, pataje. Ou pa janm pa la nan nenpòt sa m ye m ape fè w konfyans e mwen konnen w ap aji. Bondye w fidèl. Bondye w fidèl. Ou pa janm pa la nan nenpòt sa m ye m ape fè w konfyans. Mete pou mwen anfas mwen. Conde, tú mira, tú la que tú tienes que estar ahí, yo no sé cómo yo hago con esa vaina. Wi. On peut louer le Seigneur. On peut louer le Seigneur. Alors j'aimerais que tu dises à ton voisin, je peux louer le Seigneur. Il ne faut pas qu'il soit surpris parce que la manière dont tu vas danser pour le Seigneur, il risque anakusa, ou bien parce qu'il arrive des moments où dans la présence de Dieu, on peut anashangaa. Ni mpaka ye, au ni usingizi. Aïe, soki Nzambe asimbi yo, atindiki yo, aïe, esili. Dis-lui encore, je veux louer le Seigneur. Aïe. Aïe. Ah. Ah. Nzambe aza elengi. Hey. Bina na yo, bina na yo, bina na yo, bina na yo. Ou pa kite dekonekte, wi. Bina na yo, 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 bina na yo. Alingaka nde boye. Aïe. Bina na yo, bina na yo, bina na yo. Aïe. Pataje, mes amours. Yesu papa. Kuna na lola. Ya mama bina. Nkolo Yesu kuna na lola. Papa ya lola. Ya mama bina. Bon, fè nou wè bèl, bèl konpa sa. Kuna na lola. Yamba louange. Alingaka nde boye. Est-ce qu'il y a des bilolo? Se pa ti konpa, non? Wi. Bina na yo, bina na yo, bina na yo, bina na yo, bina na yo. Nzambe aza elengi. Il aime ça, il aime ça, il aime ça. Alléluia. Dis ceci. Yo lele, yo lele, tala ndenge nabongi na vie. Yo lele, yo lele, kotala ndenge abongisi nga. Yo lele, yo lele, tala ndenge nabongi na vie. Dis-le, dis-le. Kèlke minit nou pral kòmanse. Tala ndenge abongisi nga. Nou ka rele, ini avèk nou, men ou ka fèmen kamera si w pa vle parèt, paske lòt telefòn nan gon aranjman ki poko fèt. S'il vous plaît. Ibwi mboni te. Wo kuna témoigner, ule kuna mbia na yeko na témoigner. Alléluia. Kuna mwambia voisin, desa de. Tala ndenge akomisi nga, tala ndenge abongisi nga, tala ndenge asali nga. Eh, Nzambe azele, c'est ça, desa de. Regarde comment Dieu a fait. Allez. Yo lele, yo lele. Tala ndenge abongisi nga. Yo lele, yo lele. Tala ndenge abongisi nga. Encore. Yo lele. Nabongi na vie. Nabongi na vie. Yo lele. Otala ndenge abongisi nga. Yo lele. Pataje, mes amours. Dis-le, dis-lui, dis-lui, dis-lui. Yo lele. Ah. Nabimi na. Fefi na ngai. Ai, ai. Bina na yo, bina. Pataje, pataje. Kote Joselina, m pa wè l non. Mwen salye Joselina. Mwen salye Manuela. Pastè Wilfried, bonsoir. Madame Robert, bienvenue, bonsoir. My God, my God. Ougli, bonsoir. Jean Daniel Dacier, bonsoir. Bouje, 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 bouje. Bouje, bouje. Aïe, alingaka nde boye. Pataje, pataje. Nou pral antre nan sijè a. Vin divèti nou nan bon jan mizik. Kotikala ndenge moko te. Bato basala accident bayebi, misusu batikala. Tanga makasi, déformé. Soki okutani na Yesu, okotikala ndenge moko te. Bato basala accident bayebi, misusu batikala déformé. Est-ce que ça va? Déformé, hein? Si, ça va. Soki okutani na Yesu. Oh, Joselina, bonsoir. Ou te manke m, wi, m pa twò. Misusu batikala. Gangango makasi, Zamba zele. Aïe, aïe. Soki okutani na Yesu, okotikala ndenge moko te. Bato basala accident bayebi, misusu batikala. Sijè, talè, sijè a, ou pa m ekri l sou live lan, wi. Sijè a di, si yon moun pa itilize yon bagay, li di se peche. Li pa itilize l paske l peche. Èske l ka vann moun li? Sa vle di èske l ka genyen l kòm biznis pou l vann moun li? Paske l se peche. E nou te pran kèlke egzanp. Pa egzanp, tabak, kleren, fo cheve, makiyaj. Paske si moun nan di l se peche, li pa itilize l, èske l ka vann li? Non. Donk, ou ka rele lòt nimewo a, gon aranjman ki pou fèt, li poko fèt, w ap ini avèk nou, men ou ka toujou fèmen kamera w, si ke ou pa vle parèt. Fèmen kamera a, epi n ap toujou tande vwa w pou nou pale ansanm. Donk, se sijè a sa, si w di yon bagay peche, ou pa itilize l, èske w ka vann moun? Se sijè a sa. Na nini unakutana na Yesu, anakutransformer. Alléluia. Alors, la deuxième partie, je dis, Alléluia. Soki okutani. Donk, se sijè a sa, kèlke minit ankò, n ap kòmanse, n ap pran yon bon ti mizik toujou. Mambo yako yote itafanya nini? Inachange. N ap kontinye, talè konsa, e ou ka ini avèk nou. Kutembea kwako kunafanya nini? Kuvala kwako kunafanya nini? Ou ka ini avèk nou pou rele. Epi, n ap pale ansanm, èske l posib? Pilipili na chumvi, unaweka humu. Kama banakuitia bukari, hautakaa, ni kutosha tu. Hein, on ne sait jamais. Mais depuis que nous avons rencontré Jésus, même notre façon de manger est devenue contrôlée. Nous sommes devenus ordonnés. Aïe. Est-ce qu'il y a des milolo? Soki okutani na Yesu, okotikala ndenge moko te. Bato basala accident bayebi, misusu batikala. Soki okutani na tata oyo, okotikala ndenge moko te. Bato basala. Pataje, mes amours, pataje. Nou pral rele, nou ka ini. Okutani na Yesu, okotikala ndenge moko te. Tala bizaleli na yo. Ah, etamboleli na yo. Ata ndenge kosala fier, ata ndenge kolia, ata ndenge komela, ata ndenge kobinela Yesu, ata ndenge kobinela Papa, ata ndenge kobinela Yesu, ekochange nyonso yo. Bondye chanje nou lè n rankontre avèk li. Yes. Alelouya. Bon, nou pral kòmanse, mikwo ouvri mes amours, ou ka toujou rele. Ou ka toujou rele pou bay opinyon ou pou opine de sijè a. Sijè a ankò di, si ou pa itilize yon bagay paske se peche, èske ou pa ka vann li? La Bible dit ceci, que pendant que toute la nuit, pendant que toute la nuit, les méchants ne dorment pas, en train de se poser des Antretan, nou di bonswa Vladimir. Vladimir, bonswa. E nou salye Nous, ses bien-aimés, pendant que nous nous endormons, le Seigneur prépare Danalis. ce que nous aurons. Bendiciones, hola. E nou salye Alors, je suis en train de dire, Jean Claudy. Bondye beni w, Jean Claudy. Mungu njo unafanya nini? Na kugombania. Sasa mama Kuta masyllabus. Victor Peña, bonsoir. Hola. Son dominiken. Mamvita mu famille. Mackendy, bonsoir. Eko na kugombania. Sasa ma, Donk, mes amours, nou ka rele kounya, ini, n ap wè kote pou nou ini, epi pou nou kapab pale, opine de sijè a, nou ka antre kounya. Abundelaka ngai, alukelaka ngai, abundelaka ngai, ah! Abundelaka ngai, alukelaka ngai, abundelaka ngai. Tire bien, tire bien, tire bien. Aïe. Aïe. Bonswa, bonswa tout moun ki fèk enskri sou Absige Josiane Show. E nou swete w deja byenvni, ou p ap desi. E pa bliye vizite nou nan sou kanal YouTube nou, La Belle Josiane ou Josiane Beja, nou gen kèk bon kwizin natirèl e nou gen kèk bon pwodui tou, ou menm ki bezwen idrate po pou gon bèl po natirèl, tout kò inifòm. E ou pa ezite fè sa, rele m e m ap fè nou jwenn bon pwodui pou nou itilize san ke nou pa gen de koulè. Donk, nou di hola Gustave. Ok. Alo? Josiane Show, bonsoir. Alo? Alo, alo? Alo? Nou ka toujou rele pou nou bay opinyon nou kounya. Josiane Show, bonsoir. Alo? Alo, bonswa. Josiane Show, bonswa. Alo? Alo, alo? Alo? Alo, alo? Alo, alo, Josiane Show, bonswa. Alo? Alo, alo, alo? Sa k pase la? M pa tande w non. Alo? Alo, alo? Alo, alo, alo? Bienvenue et bonsoir. Josiane Show, bonsoir. Alo? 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 Wi, alo, bonswa. Wi, alo? Bonswa, mwen rele pou m patisipe nan emisyon an. Ki bò w ap tande nou? Wi, alo? M ap tande Santiago. Santiago. Kisa w ka pote pou nou la? Aha. Ok, daprè mwen la bèl koze a, yon moun k ap prese, ki pa mete fo cheve oubyen mete pèmanan, makiyaj, nenpòt sa l ye a, li pa ta sipoze ap vann li. Paske daprè Labib, Labib di konsa ke M pa sezi w byen non. Alo. Preche moun nan sa, ap ankouraje w ap vann li, e kòmsi e pa anyen w ap fè, e kòmsi lave men siye atè. Alo? M pa tande w byen non. Alo? Ou pa tande mwen? E kounya ou tande m? Wi, kounya m tande w. Mwen di opinyon pa m, opinyon pa m se ke li pa nòmal pou yon moun w ap preche. Vwa ale lwen ankò wi, vwa ale lwen ankò. Alo? Alo? Ou tande mwen? Apwoche pi pre m, talè w te pre m, kounya w lwen. Èske ou tande mwen? Ah, wi, kounya m tande w. Aha, m ap tande w, ou mèt pale. Mwen rele pou m patisipe nan emisyon an. M ap bay opinyon mwen. Mwen wè li pa nòmal. Aha. Ou wè l pa nòmal? Mwen wè l pa nòmal pou yon moun w ap preche, w ap di konsa ke moun pa sipoze mete alonj, mete grèf, makiyaj, nenpòt sa li pou ou menm w ap vann li. Se kòmsi ou pa fè anyen, se lave men siye atè. Paske Mwen tande w lwen wi, mwen tande w, mwen tande w lwen. Renmen tèt pa w. Alo? Alo, ou pa tande mwen? Kounye a m tande w, pafwa w ale lwen m. Rete bò kote m. Alo. Mwen rete nan menm pozisyon. M pa konnen ki sa ki pase ki fè. Ok, kounye a ou mèt pale, m tande w klè, byen. Èske ou tande mwen byen kounye a? Wi, trè byen. Pa deplase non. Non, mwen rete menm pozisyon. Mwen pa deplase. Wi, ta byen, mwen tande w kounye a. Mwen di w konsa. Wi, kisa w pote pou nou? Se pa yon bagay nòmal pou moun nan ap preche di sa pa bon, pa egzanp cheve, alonj, grèf, nenpòt sa l ye a, l ap preche di sa pa bon, epi li menm l ap vann li. Paske Labib di konsa, renmen tè, renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Alò, si w ap preche ke sa pa bon epi w ap vann li, e kòmsi w pa fè anyen, e lave men siye atè. Paske si Se sa l ye, li pa bon, ou konnen Bib lan di li pa bon, w ap preche di l pa bon, ou menm ou pa fè li, poukisa ke ou menm ou pa ankouraje lòt pa fè l pa vann li? Paske toutotan w ap vann li, se ankouraje w ap ankouraje moun. Menm lè ke w pa mete zam bò tèt moun nan pou li vin achte nan men ou, bon, ou pa mare moun nan, bon, ou pa bagay, men kanmenm li pa bon. Sa e pa yon bon egzanp li ye, paske si w ap fè yon bagay, ou fè l byen, ou fini, ou pa fè bagay la a demi. Si w ap preche di ke li pa bon pou w mete alonj, li pa bon pou w mete makiyaj, li pa bon pou sesi, li pa bon pou sela, lè fini ou menm w ap vann li. E kòmsi m wè moun sa pa fè anyen, e lave men siye atè pou mwen, opinyon pa m. Mèsi pou patisipasyon w. Se kiyès? Cassandra. Kòman? Cassandra. Cassandra, byenvni, mèsi pou patisipasyon w. Dakò, la bye. Ok, bye bye. Donk, mes amours, madam Cassandra di, e, li pa bon pou di yon bagay pa bon epi w ap vann li. Donk, n ap kontinye tande opinyon yo. E n ap kontinye rele e pataje. Madam nan di non, li pa bon. Li pa bon pou w di non pa fè yon bagay epi w ap vann w ap pataje. Paske Labib di renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou a. Trè byen. Pataje. Pataje, mikwo ouvri, rele jan nou wè madam lan sot rele a, e konsa pou nou rele, nou ka fèmen kamera nou, nou pale ansanm. Josiane Show, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bienvenue, Rudy. Kote w ap tande nou la? Toujours du côté de New York, New York, États-Unis. Etazini, Woodly. M toujou ap gate non, pa m korije m. Kisa? Woody, Woody. Bon, ebyen, son ti surnom. Bon, ou konnen se Woodly. Bon, ou konnen ekri l. M ekri l, men m pa janm di l. Plizyè moun konn ap rele m konsa pase non sa jan l ekri, non sa manman m te ban mwen an, monchè m pa vrèman wè yon lòt ki ekri menm jan. Yo pwononse l Woodley, Woody, Woodly, men se R-U-D-L-Y. Alò fò moun ta pwononse Rudly. Son non ka mande pou pwenti bouch ou, pou di Rudly. Fò pran sans ou wi. Donk pa gen pwoblèm, ou mèt di m Woody, Woodly, Woody. Woodly. Alò, pa gen pwoblèm. Donk, Byenvni Woody sou pwogram ou an. Bon m di Woody ankò, Woodly. Sou pwogram ou an. Donk, kisa w pote pou nou la nan sijè a? Bon, m pa tèl, m t ap swiv nou, m jis di bon, kite m fè yon ti monte pou m fè yon ti kèlke minit san m p ap mize. E se yon bèl sijè. Alò, li gen yon kote kwayans ladan li. E alò, sa ke m kab di, paske m te tande, lè m monte la, m te nan fen, m t ap tande fen yon deklarasyon yon dam ki t ap pale la talè a. M kwè l te di ke si yon bagay konnen l pa bon pou ou, li pa jis pou ap vann li. Si m te byen raple m, se sa ke l te di. Wi, li di li pa bon. Wi, se de menm opinyon pa m tou. Alò, sèlman, d'une part, sa l di a m dakò avè l. Si w konnen yon bagay pa bon, ou pa sipoze ap vann li. E sesi, se pa sèlman de kote kwayans. Gen moun ki gen biznis lan, li konnen yon pwodui ekspire. Pa egzanp, bagay ki pou moun ka manje. Li konnen l ekspire, li prefere efase dat ekspirasyon an. Li p ap manje l li menm. Pati sa w di an. Ou konprann? Donk la a tou, se yon bagay ke w konnen k pa bon, ou pa t ap konsome l ou menm, men w ap vann li pou w ka fè kòb. Sa a li pa bon. E di kote de kwayans, pou m antre nan vrè sijè pa w la, e m ap senpleman di ke li pa jis. Si w konnen o pwen de vi kwayans ou, ou konnen sa se pa yon bagay ke yon moun, yon Bondye dakò pou moun itilize, ou pa kapab vann li. Alò, sèlman, fò m ta, e, li gen yon kote doktrin ladan l. Ok, m konnen ke sigarèt la, menm lè ke moun konn, moun k ap konsome l yo, fimen l yo konn pou yo pase strès, ou konnen tabak la, menm o pwen de vi medikal, la medsin pa rekòmande pou fè l paske li detwi poumon w. Ok, li detwi, fizikman li detwi w. Ou pa menm te bezwen vèsè nan Bib lan di w pa fimen, men sigarèt la, li, o fil dè tan, li ravaje poumon w, l ap fè w malad. Ok? Donk tout tabak, paske sigarèt la, li se yon dwòg, m ka rele yon dwòg ki lejè, men dwòg li ye. Ok, donk sa moun pa bezwen bagay pou ap, ou pa bezwen vèsè nan Bib lan di w pa fè l, ou konnen l ap detwi kò w. De menm pou alkòl. Alkòl la li menm, li gen yon moderasyon ladan l, paske Labib pa kont moun konsome alkòl, men atansyon! Sa pral depann de dòz la. Ki alkòl Labib pèmèt yon moun konsome, se diven. E atansyon, avèk moderasyon. Paske m pa raple m pasaj la, men apot, yon kote apot Pòl te di, Ne vous enivrez pas de vin. M pa sezi w byen non ou di. Ou pa sezi m byen toujou? Wa, kounye a, si. Wi. Alo, èske w tande mwen kounye a? Wi, m tande w. Wi. Ou tande mwen? Ok. Sa vle di, alkòl, yon moun kapab konsome alkòl men ak moderasyon. Paske kò a bezwen pousantaj alkòl. Pa egzanp, nan diven, pa egzanp, ou ka bwè diven, likè, kremas, ok, men pa pede bwè pou ap sou. Non sèlman lè w sou. Ti diven, ti chanpay, sa son lòt, sa pa gen pwoblèm. Wi, paske kò a bezwen, paske diven, depi nan tan labib, diven te toujou gen alkòl. E Jezi te konn fè, Jezi te konn bwè diven a mesye l yo, jiskaske fè sentsèn avè l. Donk chanpay, diven, byè, likè, yo tout gen yon fèb pousantaj alkòl, nou ka konsome l. Men lè w al nan pran gwo yo, al nan pran vodka, wiski, san m pa fè difamasyon pou pwodui moun yo, yo gen fòt pousantaj alkòl ladan l. Lè w ap lage kò w ladan l, non sèlman w ap pèdi bon sans ou, pase depi w sou, ou pèdi bon sans ou, ou ka fè sa w pa t ap janm fè, e moun ka fè w tou nenpòt mechanste. Donk, li pa rekòmande pou moun ap bwè bwason fò sa yo, e ou pa kab kretyen tou pou ap vann gwo bwason sa yo. Bagay k ap fè moun sou, e gwo bwason fò sa yo, si w se yon moun ki kwayan, w se yon kretyen, ou pa kab vann yo. Men sa w ka konsome a, sa vle diven, byè, kremas, si m gon biznis m ap vann yo. Pase m ka konsome yo e yo p ap fè m anyen. Paske yo gen yon fèb pousantaj alkòl. Si m gon biznis m ap vann bagay pou manje, diven, byè, kremas, likè m ap vann sa yo. Pase m ap konsome yo. E labib pa kont mwen konsome yo. Paske yo gen yon fèb pousantaj dalkòl. Men lòt bagay depi w pran yon bouchon ki ka fè w sou yo, fò w evite yo. Paske menm labib kondane livrònyeri. Livrònyeri, ou tande mwen? Alo, ou tande mwen? Yeah. Ou tande mwen? Ok. Paske livrònyeri e sa k rele sou. Lè w sou, w pèdi bon sans ou. Labib kondane sa. Ok. Sa yo nou wè sa yo ka detwi ka bay kò a pwoblèm, n ap evite l. Èske w tande mwen la? Èske w la jiskaprezan? Wi m tande w, wi m tande w, ou mèt pale. Kounye a, e ou te pale de lòt, m te wè nan afich la, afich anons lan, ou te pale de, gen lòt bagay, gen makiyaj. Wi, m te di makiyaj, e fo cheve, Tabak, alkòl, m pran kèlke egzanp, gen anpil wi, ou konprann. M konnen yo nan sijè a wi, men sa yo, yo gon kote doktrin, kwayans ladann ki a diskite, dapre mwen menm. Pou opinyon pa m, pou sa ke m konprann, on makiyaj, on ti makiyaj, on ti makiyaj pa ka fè on kretyen peche kont Bondye. Paske li gon aspè pwòprete ladan l. Non, ou di, pa bliye, nou pa antre nan detay bagay sa yo. Nou sèlman, moun, on moun, m byen di w wi, moun nan di l peche. Ebyen, ok. Ebyen, ok. Paske mwen nou pa pral di si se peche ou non. Hein? Ok. M te vle evite rantre nan kote. Non, pa gen pwoblèm, souple, mwen menm di w sa. Mwen di w ke kesyon an, se moun ki di l peche an, pandan se tan, èske l ka vann li a lòt moun? Ok, pafètman, trè byen. Ou mete m plis alèz. Paske gen moun ki di l pap vann, li pap mete fo cheve, paske se peche e l genyen l ap vann. Ok, ou trè senp, mèsi pou eklèsisman an. Sa w di a se sa. Kèlkeswa bagay la, menm lè l pa t gen mal ladan l, li pa t peche, si w di nan kwayans ou m pa konnen, li, ou pa mete l, ou pase l se peche, epi w ap vann li, la a ou ipokrit. E m panse se la w pi peche. La ou ipokrit e w peche. Paske ou pa t itilize l, ou di l se peche, epi w ap vann li. Enben, sa w fè la a? W ap vann peche? Ou p ap fè peche, ou p ap vann peche? Donk, w ap ankouraje lòt moun fè li? Lè sa a, moun nan ipokrit. Lè sa a, moun nan ipokrit, moun nan pa nan verite. Donk, mwen dakò avè w, keswa sa l ye a, ou di l pa bon pou ou, l ap fè w peche si w fè l, si w vann li, ou ipokrit. Ou pe, e lè sa w peche, e ou ipokrit. Sa vle di, bagay la, w ap evite l pou ou paske l pa bon, epi ou vle pou yon lòt, la ou, la ou peche. La ou moun nan peche, e moun nan ipokrit lè a. Donk, Bon, pou mwen menm, m wè moun sa fè doub peche. Sa w panse? Li fè doub peche. Li fè doub peche, li fè yon peche de, li fè yon peche de konsyans, epi li ipokrit. E menm kan bagay la, menm kan bagay la, selon pawòl Bondye, li pa t peche, Men si ou menm ou konsidere nan kwayans ou se peche, epi poutan w ap vann lòt moun li, ou peche paske se yon bagay ke w konnen k pa bon nan konsyans ou, menm kan, menm kan, menm kan li pa ta vre. Men si nan konsyans ou oubyen nan kwayans ou, ou konnen l pa bon, jiskaske ou p ap fè l pou tèt ou, kouman w fè ap fè l pou yon lòt, oubyen w ap vann yon lòt li? Sa vle di mal la, li pa dwe vin lakay ou, men l ka al lakay yon lòt. E sa wi moun nan fè la a. Sa vle di mal la, li p ap vin lakay li, men l ka al lakay yon lòt. Li ka al kay yon lòt moun. Vwala. Li p ap itilize bagay la paske li ka fè l peche, men l ap vann li yon lòt, alò lòt la dwe peche? Non. Non, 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 non. Donk la, se yon bagay ki fè moun nan ipokrit lè moun nan fè sa. Oke? E se sa ke m t ap di sou sa. M pa konnen si w gen yon kesyon pou mwen, si w pa gen kote w ap di. Ou di m pa sezi w byen non, w ap monte desann. E kounye a, èske w tande mwen byen? Trè byen, rete la. Sa vle di tout pale m t ap pale talè a, sanble Ou konnen kote l bon m ap di w rete la. Ok, dakò. M ap kenbe ti mikwo a. M oblije kenbe mikwo a tankou yon bibwon bò bouch mwen pou w ka tande m byen. Ok. Ou tande mwen? Ou tande mwen byen? Ah, m pako jwenn feedback ou. Alo? Alo, mwen tande w wi, m tande w trè klè. Enben m tande w tou, ou mèt pale. Ebyen ok dakò. Donk mwen te di ke menm kan bagay la pa ta peche vre, depi ou menm nan kwayans ou, ou di se peche li ou pap itilize l, epi wap vann li ou peche doub fwa jan w te di an. Paske nan konsyans ou, ou di ou kwè l ou kwè l pa bon. Epi w ap vann li a lòt moun, sa vle di mal la se lòt moun pou l al jwenn. O non de lajan, paske ou ka fè lajan, alò li mal la mèt al lakay yon lòt moun. Li pa bon. Donk lè moun nan fè sa, moun nan peche doub fwa, e la li ipokrit. M rete la, m pa konnen si w gen kesyon pou mwen, si w gen lòt bagay ou t ap di. Wi, pa egzanp la, jan w sot di an, moun nan vin sanse peche dob, paske li peche antanke ipokrit, Wi. Li peche paske jan madam nan sot di talè a, yon Bondye di renmen moun menm jan a tèt ou. Egzakteman. E paske si w konnen li pa bon, ou pa ka konsome l, ou pa ka pataje l a moun tou. Menm kado ou pa gen dwa ba moun li, vwa si w ta vann li. Egzakteman. Kouwè jan w sot di talè a, yon bagay ki respire, ki pa bon. Wi, egzakteman. Ou pa ka bay moun li. Ou pa ka fè l. Sèl jan ou ka bay yon moun yon bagay, oubyen ou ka vann yon moun yon pwodui kèlkonk ki pa bon pou ou, sa se opinyon pa m jan m konprann li, se si pa egzanp, ok, si m pran egzanp, yon moun ki, vi maladi ou fè, Ou konnen tèl bagay si w konsome l, li pap bon pou sante w. Men, li pap fè lòt moun anyen. Hello Tisseuse Creole, bonswa, byenvni e pataje. Si ke ou gon pwoblèm sante, epi ou konnen tèl bagay si w manje l, li pap bon pou sante w, e poutan tout lòt moun ki pa fè menm maladi avè w li pap fè yo anyen mal, Sa ou ka fè moun kado l, ou ka vann li. Sa son lòt bagay. Ok? Paske se senpleman pou sante pa w. Li pa bon, men tout lòt moun ki pa gen menm maladi avè w, yo p ap gen anyen, sa pa gen okenn pwoblèm. Wi, depi l p ap deranje moun nan. Egzakteman. Depi yo pa, pa egzanp, yon moun ki fè sik, gen de bagay li pa ka manje. Men si l gon boutik li ka vann yo. Bonswa bonswa kòman nou ye pataje rele nou ka rele eskize Roody nimewo nimewo avan an li poko gon ti aranjman pou fèt li poko fèt kounya nou ka rele sou sa si w pa vle vizaj ou parèt ou ka fèmen kamera w jan madam nan sot fè talè an li fèmen kamera l li pale tout moun tande opinyon sa se te pase trè byen. Donk se menm jan tou wap ini avèk nou e si w vle parèt wap parèt si w pa vle parèt tou ou gen le chwa donk men se sou nimewo sa pou w ini avèk nou. Mèsi ankò e pataje ou di a vou. Ok donk e pou mwen fini pou m ale pou m pase moun yo ling nan donk sa vle di se presizyon sa ke m te vle fè si se kesyon de sante w ki fè w pa ka konsome tèl bagay Ou ka fè moun kado l, ou ka vann li. Sa pa yon pwoblèm, paske se sante w, li pale a sante w. An yon mo, depi l pa deranje moun nan. Egzakteman. Men bagay la nan li menm, e pa li k pa bon. Se sante w, a sante w li pale. Donk depi l pap deranje yon lòt moun, ou ka vann li, ou ka fè kado l, sa pa yon pwoblèm. Oke? Donk, Sa wap bwè a la m santi l cho ou fè m anvi bwè l tou. M pa konn kisa l ye. On bon te map bwè. Ooh! Wap pale de te, gon fredi la. Yè gon fredi. Wouch! E m te oblije al travay. Jodi ankò fredi a rèd. Kòm m apeti a, m pral dèyè yon ti te la tou nan store anba la, m pral achte li. Li fè ti fredi la tou wi, men lè m devan limyè a la m pa frèt. Ok sa that's good. Donk se sa se sa ke mwen te vle konkli. M ap kanpe la jiska mentnan, m ap kanpe la pou le moman. M ap fè plas a lòt moun ki kab rele jan w di an. Wi, se sa wi. Pou yo kab bay opinyon yo. Donk se sa, se sa ke se konsa ke m te panse l. Un grand merci se byen, donk mèsi pou patisipasyon w. Ou konnen m toujou la pou ou. Kontinye pataje. A tout à l'heure. Pa gen pwoblèm. Ok, a tout à l'heure. Dakò. Bye. A tout à l'heure. Donk mes amours se konsa nou ka toujou rele. Nou ka toujou rele e pataje. Bonsoir. Josiane Show bonsoir. Josiane Show bonsoir. Alo. Donk ankò yn fwa nou swete w byenvni e pataje. Pataje nou ka rele janm di nou an rele e fèmen kamera w si w pa vle parèt si w pa vle m wè vizaj ou Donk, e pataje, kontinye pataje paske se yon trè bèl sijè. Kwè madam nan di, Labib di sa w pa vle pou ou, ou pa dwe renmen l pou moun. Donk mes amours encore une fois bienvenue pataje. Te gon moun sou ligne nan wi bonsoir. Josiane Show bonsoir. M ba w pase wi antre non. Bonswa bonswa m ba w pase antre bienvenue. Alo bonswa. Alo bonswa Josiane Show bonswa. Bonsoir madame Josiane. Se ki bò wap tande emisyon an? Philadelphia. Philadelphia e ou ka banm non? Katiana. Katiana. Bienvenue sou pwogram paw la. Kisa w pote pou nou? Katiana, sa w pote pou nou? Wi, m rele pou m reyaji sou sijè aswè a. Ahan, bienvenue, m ap tande w. Wi, sijè an se si yon moun di ke yon bagay peche, èske l dwe vann li, se sa? Wi, si moun nan di l peche, èske l ka vann li? Non, m pa panse l ka vann li, paske si ou menm ou wè l son peche ou pral vann li, sa vle di ou pral moun, se ou menm ki ta sipoze preche pou moun nan pa fè l. Si w ap vann li kounye a, se ke w ap ankouraje moun nan fè l. Ok, donk sa vle di ke si moun nan pa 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 itilize li pa gen dwa vann li. Non, li pa gen dwa vann li, se yon peche tou. Ou pral pèmèt moun yo fè yon bagay ke ou di ki pa bon pou fè. Fon ti apwoche pi pre m Tatiana, paske m te tande w pi pre, pi pi klè. Mwen di konsa ke lè w ap vann li, ou ap di li pa bon epi w vann li, ou pral pèmèt yo moun yo fè yon bagay ke ou menm ou konnen ki pa bon e ou ki ou di ki pa bon tou. Aha. Donk se yon Donk sa vle peche di li ke ye. li pa bon. Non, li pa bon. Merci, ou ap di nou yon lòt bagay ankò? Non, m ap di kontinye show a konsa, pataje l plis pou pou ka Merci pou patisipasyon w. Merci ou menm. Bye bye, bon week-end. Merci. Pastè Ajax, bonsoir, bienvenue. Bienvenue, merci. Bonsoir, pasteur. M ap tande nou, nou ka antre. Bienvenue mes amours e pataje live lan, sijè a se yon trè bèl sijè, vin bay opinyon w, pataje. Pataje, pataje, rele, di nou opinyon, nou gentan gen plizyè moun rele la, yo di l pa posib. Bienvenue, bonsoir. Sou pwogram pa w la, divèsyon, fòmasyon nan limyè. Pataje mes amours, c'est bon de partager. Bay opinyon ou. Pataje, pataje. Bienvenue mes amours. Merci. Merci. Merci, merci. Jan m di nou mes amours, son kèlke zanmi pwogram nan, menm jan gen moun ki di m klere la, se kèlke moun ki met ansanm, zanmi pwogram nan, ki renmen pwogram nan, ki m te prezante Alo Delus lan pou nou wè ke yo fè pwogram nan kado avèk Bosina pou mizik nou repete pi fò. Donk se zanmi pwogram nan, ou menm ki vle fè pati ekip sa, n ap swete w deja byenvni si w vle fè pati ekip sa ki renmen pwogram nan, ki ap panse pou pwogram nan. Donk pòt la ouvè, gwoup la ouvri, rele nou, n ap entegre w nan gwoup la, epi pou bay opinyon w, ide w, sa w wè k manke, pou w kapab wè lè nesesè. Pou ede nou panse. Nou gen yon gwoup pou sa. Merci. Merci, se gras a zanmi pwogram nan ki fè nou gen plis ekleraj, ki fè nou pi klè. Merci. W ap rele oubyen ou vle m reponn ou? Kisa w ap fè? Èske w ap rele pou opine oubyen m ka reponn? Kaitlin. Ou ka opine, ou ka rele. Ah, ok. Bon. Bon, m fò ti bese mizik lan. Wi, mesye ou ti sot di konsa ke yon ti makiyaj pa ka fè moun peche. Nou konnen Kaitlin poze m yon kesyon la, èske gen ti makiyaj, daprè mwen menm, oubyen gwo makiyaj, jan m te ka di l. Donk, nou konnen pou peche a pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Men pa bliye, gen peche envolontè, gen peche volontè, nou te wè sa deja a pastè Wilfrid sou bagay planin nan. Donk pou makiyaj la pa gen ti makiyaj gwo makiyaj. E menm jan, bon m byen kontan w vin sou kesyon sa. Pa egzanp, pentalabyal la, pentalabyal la gen tout koulè. Menm lè w mete ni sa ki wouj, ni sa ki woz, vè, koulè w vle oubyen natirèl, se menm bagay la. Gen anpil moun, yo konfonn m mèt di koulè, yo ta vle konfonn. Ou pa ka konfonn koulè. Pentalabyal wouj, pentalabyal natirèl, tout se pentalabyal. Yo pa gen 2 non, ni 3 non, ni yo pa jwe lòt wòl. Se sèl wòl la yo jwe nan bouch ou pase l, Kisa Penda labial la ye? M ap antre wi, e se toujou repons lan m ap ba ou wi. Penda labial la kisa l ye? Se yon pwoteksyon l ye. Ke w se gason, m te pale sou sa, m te prezante kèk labial pou si nou enterese pou n achte. Se yon pwoteksyon l ye pou bouch ou. Ou pa dwe sòti nan lari san w pa gen. Wi. Donk, penda labial la, se yon pwoteksyon li ye pou bouch ou. Pa gen anyen mal ladan si kit ou pase wouj lan, kit ou pase natirèl lan, kit ou pase woz lan, kèlkeswa koulè w pase, se li rele penta labial pou bouch oubyen fa jan nou di l lan. Mes amours gen anpil moun ki ap kache men voye wòch. Y ap pase bagay la, y ap pase l an kachèt oubyen yo mete l, yo pa kite, yo pa mete l fonse. Mezanmi w ap bay tèt ou manti. Swa ke yo mache nan yon legliz ki pa itilize yo, si y ap mete l la, yo vle mete l, men pou legliz yo oubyen pou yon bagay kèlkonk, yo mete l pal pou l pa pa. Non! Kit, jan m sot di nou, kit li natirèl, li wouj, li vè, li nwa, li rele fa. Li pa gen lòt non e li pa jwe 2 wòl nan bouch li mete. Jan m di nou son pwoteksyon li ye pou bouch ou. Gason dwe itilize l, fi dwe itilize l. W ap wè yon moun ki pa itilize wouj a lèv oubyen fa oubyen jan nou di l lan, se po bouch li toujou gen yon seri de bagay li ka fè enfeksyon nan po bouch. W ap wè yon seri de moun po bouch li monte men wotè l ap dekale, li gen yon seri de diferan koulè. Kit gason ou ye ou fi ou dwe itilize l. Whatever koulè w vle mete an, men ou dwe itilize l. Pa gen ti wouj a lèv, pa gen gwo wouj a lèv, pa gen ti fa ni gwo fa. Se pou bouch li ye, se yon pwoteksyon li ye. Sa pa gen anyen a vwa a peche. Se toujou makiyaj lan. Makiyaj la sa l ye? Anpil fwa moun pase yon kreyon nan figi m te fè yon videyo, premye videyo, premye premye videyo m fè, se sou afè makiyaj, pwodui w ap bezwen pou w reyisi yon makiyaj pwofesyonèl. On moun, kwè mwen m la m pa makiye. Bon mwen m mèt di m pa janm makiye. Paske ansanm bagay ki bay makiyaj la m pa janm mete yo nan vizaj mwen. M ka pase yon pentalabe paske egzijibleman m pase l pou pwoteksyon, pou pwoteje bouch mwen. M ka bagay sousi m. Men yon makiyaj se yon ansanm de pwodui ki reyisi yon makiyaj. Donk, pa gen ti makiyaj ni makiyaj. M ka pase yon bagay nan figi m, m leve figi m, yon poud, yon plimo, eksetera. Men, vrèman makiyaj la nan non li, nan definisyon li, moun yo pa fè l vre. Ok, pase yon kreyon pa makiyaj. Bon, byen ke anpil moun pran l pou makiyaj, men jan m di nou an, pa gen ti makiyaj. Kit ou met yon pentalabyal wouj, ou met yon transparan, ou met yon vè, ou mete pentalabyal, mes amours. Pa bay tèt nou manti. Kit ou pase yon kreyon nwa, ou pase yon kreyon mawon, ou pase yon kreyon, mes amours. Ou pa reponn a ekip pwodui pou fè makiyaj la konplè. Men se makiye, m pa, jan m di nou, m pa makiye paske m pa pase, pase gen anpil detay pou m ta pase, m pa pase yo. Men w ap wè figi m chanj, gen yon chanjman depi w fè sousi w sèlman. Ou mete yon pwoteksyon nan, pwotektè nan bouch ou, gen yon chanjman. Men sa pa vle di ke se yon bagay m pral fè an kachèt pou anpil moun, pou m gen ti makiyaj, l ap mete l an kachèt. Non! Kathleen, pa gen ti makiyaj, pa gen gwo makiyaj, pa gen ti peche. Moun nan pase yon bagay, yon pati nan pwodui makiyaj yo, kwè mwen menm jan m di nou an, m pase yon pati, m mete pwotektè labyal, m fè sousi mwen, m mete yon ti sobla sou zye mwen. Donk, mete yon pati, men vrèman tout pwodui yo m pa itilize yo, ok, paske m renmen bagay senp. Men gen moun nan, jan ou ta vle di, gen moun nan renmen bagay ekstravagans. Bagay ekstravagans lan, e pa nan sèlman makiyaj ou ka peche. Labib di pa fè eksè nan anyen. Donk, kèlkeswa sa li ye, ou fè eksè ladan. Menm manje w ap manje, Labib di, si w manje, vant ou twòp la, ou pa ka chita, ou pa ka kanpe, ou pa ka kouche, se peche. Sa vle di tout sa w fè eksè se peche. Si m ap fè makiyaj la, m vle w gen moun k wè l k ap mete 50 koulè, wouy, yo, Yo mete yon pakèt bagay. Donk moun nan fè eksè, li kapab peche avèk makiyaj sa. Men yon moun ki byen nòmal, li fè l pou yon ti bagay li leve figi li, se nòmal antanke fi pou w mete ti bagay sa yo nan vizaj ou pou w fè yon ti bote nan, leve bote w, ok. Donk men pa gen ti makiyaj, pa gen, se yon kesyon de eksè. Nan tout. Wi, se menm bagay la. Kit li senp, li konplike, se menm bagay. Tou senpleman, jan m di nou an, Labib pa vle w fè eksè ak anyen. Tout sa w fè eksè, se peche l ye. Jan m sot pran egzanp pou nou an, kit ou ap manje yon manje, ou manje l vant ou twò plen, ou pa ka chita, ou pa ka kanpe, se peche. E menm jan w fè makiyaj la, ou fè makiyaj yon jan, figi w parèt ekstraòdinè, yon bagay, wouy, anfen, m gen moun ki pa menm ka gade w menm, moun nan w a di w madigra, li, bon gon seri de plim je m wè moun yo mete menm Bondye, menm mwen menm lè chak lè m gade yo m tonbe ri. Li vin tounen yon blag. Pase plim je a kanpe, li monte men wotè l yon jan, jan dwòl, ok. Men sa se moun nan, e konsa l renmen l. Wi, exacto. Chak moun gen yon gou. Ok, il suffit ke tou si se pa e makiyaj li lache l, e pa vòlè l vòlè l, se pa kredi lache l, l al fè eksè, se sa m di, eksè ant peche. Men kit li fè l senp, li fè l konplike, li pa gen anyen a vwa a sa, si li pa fè eksè pou l achte l, eksetera. Ok, gen moun pou yon bwat makiyaj, Li ka fè yon seri de bagay ki mal pou yon bwat makiyaj, se la w peche an. Men kit ou pran l senp, ou pran l konplike, se gou pa w, ok, se gou pa w, se pa gen anyen nan sa, ok. Il suffit ke jan m di nou an, eksè a ki peche. M pa konn si madam Kathleen satisfè. Donk pa gen ti peche, pa gen gwo peche, depi se peche, se peche. Donk ou konplike l, se makiyaj, ou fè l senp, se makiyaj. Bienvenue et partagez mes amours. Donk se konsa. M pa konn si madam nan satisfè de repons lan. Pa gen ti makiyaj, wi gen ti makiyaj, mwen menm m byen senp, m renmen bagay senp, m pa renmen konplike, mwen menm se konsa m fonksyone. M renmen bèl bagay senp. Ok, bèl e senp. Sa se mwen. Men gen moun. Wi, se sa wi, m di w sa deja wi. Tou de se makiyaj, m byen di w wi, eksè a, sa pral depan, eksè, eksè pou moun nan fè, jwenn makiyaj la, se sa k peche an. Eksè a. Se menm jan, m ta pran yon lòt egzanp avèk ou, pa egzanp la m pral legliz, m bliye mont mwen. M bliye mont mwen, m kite legliz lan, lè legliz lan rive m kite legliz lan m vin chèche mont lan, sa son idòl pou li ye pou mwen. Moun e menm jan tou, moun nan si l leve la l ta bliye makiye oubyen l bliye fè yon bagay, li santi l prèt pou mouri, si se yon legliz li pito kite legliz lan paske tout sa l te bezwen pase yo, fòk li pase, se sa peche an. Eksè, ok men tout makiyaj se makiyaj. Wi, wi, m konprann ou sa w di a ou di. Se sa m vin esplike madam nan. Donk, pa gen ti makiyaj, pa gen gwo peche, pa gen ti peche, sa pral depan de kòman ke ou fè l. Si w, m sot di nou sa, si w pral legliz, ou bliye makiye, poutèt sa w retounen, Wi, ou tounen paske w te bliye pase yon plim je, oubyen w te bliye mete yon plim je, sa se lak peche an. Men kit ou fè l senp, ou fè l konplike, sa se gou pa w, ou gen chwa w. Se pa, m pa kwè sa se yon peche, bagay makiyaj lan. Byen ke anpil moun di, m te di sa deja, anpil moun di, pèmanant se peche. Pa gen moun ki kreye anyen sou latè, tout sa k sou latè Bondye t kreye l. Exact wi e sa. Exact wi se sa. Donk lè w two atache ak bagay lan, ou ba l valè plis ke menm ou menm, menm Bondye, se la pwoblèm nan ye. Men si w itilize l ke l senp, ke l konplike, sa se gou pa w. Ou gen gou w, chak moun gen yon gou. Ok? Donk se pa anyen ki mal. Donk mes amours, nou gen kèlke lè devan nou toujou. Merci. Donk, èske w satisfè? Donk, nou gen kèlke lè devan nou, minit devan nou. Si gon moun ki vle rele, li ka toujou rele pou bay opinyon. Donk, mes amours, se komsa, sa pral depan de kòman ke ou jere les choses. Bonswa, Woody. Sa w pote pou nou la? Alò, m tounen ankò. Ou tounen ankò, sa w pote pou nou ankò la? Alò, gen yon ti presizyon m te vle pote, byen ke w gentan fè l. Donk, m te gentan rele avan, men w gentan fè presizyon an. Lè mwen te pale de Ti makiyaj. Ti makiyaj. Men ou menm ou te ou vin konprann sa m t ap di a. Wi, m gentan konprann wi. Se de eksè a m t ap pale. Eksè. M pa fè kosmetoloji, m pa pral defann ke gen gwo, ni gwo ni piti, e menm m pa fè domèn sa a. Men mwen m t ap pale de pli senp lan, de eksè a, e se la ou te vin esplike l. E m dakò avè w, se de sa m t ap pale. Ok, gen de moun ki fè makiyaj la tounen yon idòl pou yo. Se sa m sot di la. Gen de moun ki dekore figi yo. Ou konnen gen de moun, si w vin lakay li lè l poko makiye, ou p ap konn se li non. Si w toujou wè l ak makiyaj, ou ka parèt lakay la ou mande pou li, ou wè l ou mande pou li wi. Ou pa rekonèt li. Si moun, pa egzanp, si moun nan rele Bernadette, ou vin lakay ou wè Bernadette, ou di silvouplè madanm, m ka wè avèk Bernadette? Se li ki devan w wi. Men tèlman lè w wè l, vwala, se ak makiyaj sèlman w abitye wè l, jou w sote sou li lakay li, Li fin benyen li poko mete yo, ou pap ka konn si se li. Donk non, e pa manti non. Gen moun ki renmen bagay ekstravagan. Bon, donk mwen menm lè m tap di ti makiyaj la, bon petèt mwen pa di mo a jan m ta dwe di l paske m pa nan domèn nan. E ou esplike nou pa gen ni gwo ni ti makiyaj men an menm tan. Non, pa gen ti makiyaj ni gwo makiyaj. Chak moun gen gou pa yo. An menm tan tou pale de eksè a. Ok. Depi l pa fè eksè l pa gen pwoblèm. Vwala, donk se de se eksè a m te vle pale, e se presizyon sa ke m te vle pote. Ok? Ok, mèsi. Dakò. Si gen yon bagay pou m di ankò, m a monte. Mèsi. Men, pa gen pwoblèm. Mèsi. Donk, jan m te di nou an, se eksè a ki pwoblèm nan. Wougli vin vin fè pawòl la klè, m te gentan eklèsi l deja. Donk, se konsa, se eksè a ki pwoblèm nan, se pa kantite makiyaj ou met nan vizaj ou an, e ni gou, chak moun gen gou pa yo, chak moun gen gen kapasite pa yo, ou konprann. Donk mes amours, se Ok Donk se toujou yon plezi pou mwen sèvi nou. Pa bliye toujou vizite kanal YouTube mwen, La Belle Josiane ou Josiane Media. Nou gen bon jan kwizin e nou gen bon pwodwi. Nou gen bon pwodwi e ki ka fè w rete natirèl, toujou bèl, san w pa fè eksè. Donk mwen menm natirèlman m konsa, m pa renmen fè eksè nan anyen. M pa renmen pil bagay, sa se mwen, m renmen bèl, m renmen tout sa ki bèl, ki bon, men m pa renmen fè eksè, pil bagay, pi mete gwo makiyaj nan vizaj mwen. Donk se lontan, e gon epòk m mete, lè m mete sonb la sou do zye m, mwen m sanble yon gwo baka. Sepandan, lè m fin al nan kou makiyaj la, m wè li bèl, m mete. Kounye a, ti sa w ap wè m mete nan vizaj mwen kòm makiyaj, ti sonb la, ti sousi mwen, ti wouj, pwotektè labyal, m pa mete, m pa renmen anyen konplike. M renmen bèl e senp. Donk, mes amours. di w sa wi. Ok, wi. Wi, men m sot di nou sa wi. Donk, bon, si moun nan pa ka viv san makiyaj, sa se li, li vle, si l vle pran l kòm yon idòl, sa se li. Donk li konnen ke tout sa w pran pou idòl se yon peche, ok. Donk yon moun ki pa ka viv san makiyaj, sa se yon moun ki malad. Wi, se yon moun ki malad. Donk se yon moun ki malad, donk li pa ka, moun nan pa ka viv san makiyaj, sa se idòl li vin ye pou moun nan. Donk moun nan, jodi an, madam Kaitlen, moun nan, li gen dwa di w li pa ka viv san makiyaj, kite, bon, kite l ta gen yon pwoblèm la, li p ap rete, l ap viv, l ap viv, l ap rete san makiyaj, ok? Kèlkeswa makiyaj senp, makiyaj eksè jan nou te ka di l, se makiyaj li ye, ok? Men, bon mwen menm, m pi renmen senp lan ke konplike a, sa se chak moun gen gou pa yo, ok? Donk se pa anyen mal. Wi, mwen dakò. Kathleen di konsa petèt sa w di ki eksè a pou moun nan li wè e nòmal. Se nòmal li wè e sa w di ki eksè pou ou an. Paske il sifi ke se chwa sa l fè, l ap wè e nòmal. L ap wè e nòmal pou m mete menm 4 koulè sou do zye m, pou m mete konbyen koulè nan bouch mwen, li wè e nòmal. Sa m dakò avèk wi. M dakò, chak moun gen chwa pa yo. M dakò. Donk mes amours c'est comme ça. Sa pwa. Wi se sa wi, se sa m di w wi. Se si l pran l kòm yon idòl ki peche. Pa egzanp, m sot te pran egzanp ba ou la. Pa egzanp la, m pa sonje makiye m, swa m te prese gen yon bagay kèlkonk, epi m rive la, e legliz mwen gentan, m gentan an reta. Lè m rive la, m tounen. M di a m pa pote legliz lan sanm pa makiye oubyen m chita devan legliz lan, legliz lan kòmanse, m ap makiye, m ap sesi, m ap sela. Se la ki pwoblèm nan, sa m vin pran l kòm yon idòl, paske tout sa ki idòl pou ou li rann ou peche, paske ou vin renmen l plis ke Bondye. Tout sa w renmen plis ke Bondye, se yon idòl, ou peche devan Bondye. Se sa, pa gen manti nan sa. M te pran plizyè egzanp konsa. Men, si m pran tout tan mwen, ke m te fè l senp, li konplike, m pran tan m fè makiyaj mwen, m pran tan m kontwole lè legliz mwen, m pa rive legliz mwen reta, so pa gen anyen mal ladan. Sa depan de gou moun nan, ok. Sa depan de chwa moun nan. Mes amours, son plezi. Èske sa nou panse? Ban m yon ide pandan nou la. Byen ke moun yo gen gentan ale. Èske n ap mete live lan pi ta oubyen n ap toujou kenbe sijè a? M ta renmen ide pa nou. Ban m yon ide. Paske m wè anpil fwa nou monte ta. Se sèl ou di si te gen yon motif de travay paske lè an chanje laba a avèk lè nou la. Donk, Katlen dakò 6 è? Mwen fè Ou ban m yon like la. Ki like li ye? 6 è oubyen n ap mete l pi ta? Donk, nou monte ta. Donk, lè konsa, Ok. Toujou kenbe l 6 è. 6 è n ap kenbe l men fò nou la a 6 è. Fòk nou la a 6 è pou omwen 7 è edmi, 8 è, mwen sa pral depan de sijè a, kòman sa ye. Nou ka pran kèlke minit sou 6 e 7 è, 6 è, 7 è, wi, 7 è 30, nou pran inèdtan edmi, selon sa, jan sa ye, nou ka toujou. Ok. Kimberly, bonsoir. Ok, kenbe toujou 6 è. Enben ok, m ap kenbe 6 è, men nou menm fòk nou la 6 è. Fòk nou la a 6 è, e 6 è a, mwen, li, nou ka tèmine a 7 è, non, wi, 6 è, 1 è edmi, 7 è edmi. Donk, m panse n ap pran yon 30 minit pase mizik, 30 minit pou si gon ekspoze, ekspoze swa yon moun oubyen yon sijè konsa, nou ekspoze, rele, bay opinyon nou, pran kèlke mizik. M panse 1 è tan edmi l ap sifi pou nou. Donk, se pa yon pwoblèm tou si n ta pran kèlke minit sou aprè 7 è edmi, se pa grav. Mwen m pa gen pwoblèm, e lakay mwen m ye, m pa prese. Ok? Men, m tyen aske nou la a lè pou nou defloute mizik yo, pou e pa sèl mwen menm k ap jwi mizik la. M vle nou la a lè pou nou defloute mizik yo, epi pou nou pran tan nou pou nou pale plis, ok? Donk mwen menm m pa gen pwoblèm jan m di nou an, m tou, m dispoze, tan m mete apa pou mwen pataje, pou nou pale ansanm. Donk m pa prese, e lè m fini la, kouche m pral kouche. Donk m p ap sòti, m pa sòti nan lari. Donk mezanmi, pa gen pwoblèm, m ap kenbe 6 è edmi, 6 è, digo. 6 è, 6 è, m espere ke nou la mete sa nan pwogram nou, samdi 6 è, pou nou vin chofe kò nou ak la bèl Josiane Show, e pou nou defloute mizik yo, pa sèl li menm k ap danse. Epi pou nou pale, pataje avèk lòt moun. Mes amours, m pa konnen si nou gen plis, si gen yon moun k ap rele ankò, nou di. Nou di w deja mèsi ou menm ki te patisipe avèk nou nan show a, ki te pataje, ki te rele, ki te ekri, etc. Un grand merci, un grand merci tout moun. Donk nou la pou sa, jedi si Dye ve nan moman de priyè, moman pa m. Pa bliye jedi nou gen randevou moman pa m avèk Bondye a 11 è edmi pou midi. 11 è edmi li bon pou nou priye mes amours, pou nou pase yon moman, nou priye epi nou pou nou medite ansanm. Ou ka toujou rele. Merci Kathleen. Donk ou mwen kontan tou ou te avèk nou e m konnen ke ou pral kontinye pataje live lan. Mèsi a nou tout ki te la. Jedi si Dye ve, si w pa anpeche, vin pase yon ti tan nan moman pa m avèk Bondye pou nou priye, pou nou pataje yon vèsè. Ou ka rele l mèt nan moman priyè a, ou ka rele si w ka vle pataje yon bagay avèk nou. Nou pa gen pwoblèm, pwogram nan se pou ou li ye. Donk e mikwo toujou ouvri pou ou, rele si w vle rele pataje yon bagay avèk nou. Donk jedi n ap tann ou 11 è 30 nou live sou Josiane Show pou pwogram Moman pa m avèk Bondye. Moman pa w vin pale a Bondye pou n pase yon moman. Se byen se bon. Mèsi a nou menm tout moun ankò donk ki te patisipe. M panse nou pa gen anyen n ap di ankò. Mèsi samdi si Dye ve pou yon menm pwogram sa samdi 6 è n ap konekte. Ke Bondye beni nou pase yon bòn nwi e bon wikenn. Bye bye.